renmen moun. Kounye a pou vye Guy Wewe ap pale de Bob C. Kounye a pou vye Guy Wewe chwazi pale de Bob C. Yon nèg kap fè yon gwo show le monde ap tandel. Kounye a eske kòmsi eske Bob C ka gon pwoblèm radyo? Yon nèg ki chaje biznis an Ayiti. Lè w kòmsi lè w pran yon fatra tankou Guy Wewe, li pa gen anyen an Ayiti. Ou pa gen yon vye biznis an Ayiti. Ou pa gen yon kay an Ayiti. Miami la, ou gen kay Miami fatra? Lè w pran nèg tankou Guy Wewe, èske misye gen kay Miami la? Non! Ou dòmi kote w jwenn. Ou dòmi pa divizyon, dèfwa w dòmi nan estidyo a, ou se yon ti vakabon ki gen foli frekan ap pale byen fò. On peyi ou poko menm kòrèk ladann ou gen foli frekan. Ou gon vye studio e nan konplete 4 moun fèl. Ou se chen ou se chen studio a Guy Wewe. Kote w ye a Guy wap ouvè kò ou se chen studio a. Ou se chen studio a. Fò filme e festival. Moun kap vann savon moun medam fo mouda sa yo ki si yo pa rele w pou al filme studio pou yo Guy Wewe you're nothing. Eske jounen jodi w sou kite sa wap fè la e pa Facebook la ki lage w la ou gon stasyon radyo? Lè w di w pap travay avèk moun nan radyo yap rele yo yo la se pou ou yo ye? Sa se pou kraze pou eseye kraze misye pou ap di konsa oh ou pa anyen. Se sou do moun mizisyen nan fè entèvyou avèk moun nan e se sak fè ki kreye Guy Wewe a. Ou pa ka ap di Bob si yo ka mete l deyò ou gen enstriman men Guy Wewe tèt ou anfle zanmi pa gen moun pase moun ou pa wè sa m di premyèman w ap eseye pran pou Shabba gon w jan pou ye ou pa wè w te konn ap mache sal met mayo sponsò m kouri dèyè w ou m kouri dèyè w tout lòt nèg yo pran egzanp nou kòmanse ap abiye men an reyalite si Shabba se yon atis li ye gon w jan pou ye se sipèsta w ye. Soulye t nan pye Shabba a vre, lè w gade wè se yon soulye ki pran yon bann kou, se yon soulye ki pran plizyè koudeta. Hein, demen bagay ki la sou Jean Claude, ou pa ka di m ou se sipèsta ou mache yon ti bagay mouchwa nan pòch ou, menm si te gen pousyè. Bon, ban m bann egzanp. M pa ka rele Boss Benz, gade, gade, si m ap met yon soulye nan pye m, m pa, menm si m pa ka gen de, se yon grenn nan m genyen, gon jan pou l ye. Sa vle di ke ou kounye a lefètke w rele Shabba, lefètke w rele Shabba, kounye a la ou menm ou pral, ou pral. Ou lefètke w rele Shabba, ou pral aranje w pou egzanp, pou tout sa w fè bon. Ban m di nou, wè jounen jodi an la, jan m ye la, m pa ka pral nan antèman pou m abiye avèk bagay wouj sa, sa rele pwotokòl. Nou yon bann nou devan dèyè, depi n kanpe n ka fè yon entèvyou avèk moun nan mikwo, n panse se yon afè n jwe. M pa ka mete l. Men pa kont, si l te tou de nwa, m te ka al konsa. Gade vès ki sou Shabba. Men èske nèg sa yo pa gen moun ki gade sou lè n ap sòti mesye manman nou pa gade sou nou pa gen moun nou pa gen yon fanm pa gen yon timoun pitit pou kouri dèyè nou m sòti la chak kote m rive timoun kou granmoun ap di m oh ou byen abiye gon jan pou ye gon standa ou dwe kenbe ou pa ka di m sa atis ou ye epi w chita Shabba chita toukou nèg la lage kò l vlaw mezanmi ann pran konsyans Guy Wewe sa w ap fè a la ou pa ka defann atis kisa w ye chantè ki enstriman w jwe ou konn chante. Se sa k fè lè nou pran bann moun, nou mete moun yo nan plas nou pa ta dwe mete yo, y ap derespekte moun. Pou kanpe w ap di Bob C, yo ka mete l deyò. Men ou panse yon nèg tankou Bob C, li pa ta ka gen yon radyo an Ayiti? Nou pa renmen moun ki gifted. Guy Wewe sa w ap fè a la tout moun ka fè l. Tout nèg ka fè l. Bon, ou pral di, depi yon nèg la ka kenbe kamera, li ka filme, epi lòt moun yo ba l chans yo te ba w la. Men jan Bob C ap pale, w se yon nèg ki gifted. Ou se yon nèg Bondye fè l avèk yon don. Sa vle di ke kiyès ou ye pou w ap kanpe devan yon nèg ki fè 25 an, ap Bob C w ap pale konsa, yo ka mete l deyò. Ou menm jounen jodi an la, di Bondye mèsi akoz de kowona, ou jwenn moun Miami ki fè studio ba ou. Men, le Guy Wewe menm, kisa l ye? Poukisa w ap eseye kraze Bob C wi, l'original le vrai. Antouka, m swete pou nou pran konsyans. Tout tan n pa gen respè pou moun ki pi gran yo, ou di y ap trete.